M pral montre w kòman w kapab pwomote paj ou gratis ti cheri. Ke l te YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, nenpòt platfòm li ye m pral montre w kòman w kapab pwomote l gratis. Sa vle di ou pa gen yon goud ke w ap ba l e w ap pwomote l. E se si pwomosyon sa a l ap pote siksè plis ke yon pwomosyon w te peye. Ok, jis avan m ban nou teknik kòman nou kapab pwomote paj nou gratis ti cheri, m ap jis ban nou yon ti enfòmasyon. Nan zafè pwomosyon, sa ki pi enpòtan nan zafè pwomosyon, se pwomosyon dirèk. Pa egzanp, se kòmsi ou te gen yon pwodui, epi w rankontre ansanm avèk yon moun fas a fas, epi w di ok, men yon pwodui, m ta renmen w achte l, gade l pou w wè si l bon, moun nan ap achte l, si l pa bon tou, moun nan p ap achte l. Se pwomosyon sa ki pi enpòtan e se li menm ki pote plis pwofi. Se menm jan an pou biznis online, nenpòt bagay online, ou sipoze fè de kontak dirèk. Swa pa WhatsApp, swa pa Gmail, swa pa nenpòt bagay li ye a. M pral montre w kòman w kapab fè pwomosyon sa dirèkteman. E se si se sèlman nouvo moun w ap jwenn, se pa sèlman moun ou te genyen deja ou pral jwenn, ou pral jwenn anpil moun. Koz, rezon ki pral fè moun yo konekte ansanm avèk paj ou an, fòk paj ou gen kalite, fòk li nòmal, fòk li ok. Sèl pwoblèm ki pral poze nan pwomosyon sa a, se ke pwomosyon ou pral fè a, se pa moun ou pral kwaze ki pale kreyòl. Sa vle di si paj ou, se kreyòl ki pale sou li, pwomosyon sa a pa pou ou. E si paj ou, se lòt bagay ki poste sou li, kote nenpòt moun ka gade l, ke ou te pale anglè, espanyòl, tik, nenpòt lang lan, ou ka gade paj ou, pwomosyon sa a se pou ou. E nan kèk semèn, w a ban m rezilta. Ok, ann wè kòman n ka jere sa. E nòmalman, pwomosyon sa a li fèt sou WhatsApp. Se sou yon nouvo WhatsApp ki pèmèt ou chat ansanm avèk nouvo nimewo ke ou pa menm konnen menm. W ap antre sou WhatsApp lan, epi w ap klike sou ti bagay ble sa ou wè la. W ap klike sou li. Lè ou fin klike sou li, w ap klike sou kote ki make shake shake lan. L ap chèche yon nouvo nimewo ki itilize WhatsApp sa nan yon lòt peyi nenpòt kote a. L ap jis chèche yon nimewo epi l ba ou. La, li jwenn yon nouvo nimewo pou ou. W ap jis siprime mesaj sa a epi ou mete mesaj pa w. M te prepare yon bèl ti mesaj, m jis pas li epi m voye l ale. Egzakteman. So, m mete analiz chanèl sa a dè do tutorial lan jis pou kapab wè chak pataj m fè kòman views yo ap moute. Kòman pèfòmans lan ye, m mete l w ap wè tout bagay. La, m chèche yon lòt nouvo nimewo ankò. La, yo ban m yon lòt nimewo, m jis siprime mesaj sa a, epi m mete mesaj pa m nan. M jis pas li, epi m voye l ale. Egzakteman. Sèlman sa m ap fè. Chèche nouvo nimewo, voye mesaj ale, epi fè bak, chèche nouvo nimewo, voye mesaj ale. Imajine w si w ta fè sa pandan tout jounen an, kòman sa ap ye pou chanèl ou an. E sa k fè m di nou si chanèl ou an, se kreyòl ki pale sou li, pwomosyon sa pa pou ou paske nimewo w ap jwenn yo se pa moun ki pale kreyòl, se etranje yo ye. Si w gen yon chanèl, nenpòt tip de moun ka gade chanèl ou an, pwomosyon sa se pou ou e ban m rezilta nan kèk semèn. Nou kapab remake pèfòmans chanèl lan, li vrèman avanse. La m gentan wè sa s on ti fanm, m p ap koze ansanm avè l paske pwomosyon m ap fè. M jis voye l ale epi tout bagay ok. Deja m di tout moun mèsi nèt ki konekte ansanm avèk chanèl sa, moun ki pa konekte ki jis ap gade videyo sa, m di nou mèsi anpil. M deja konnen sa m ap lage yo se pou nou, se pa pou mwen. M swete nou tout nou enjoy nou e jwenn siksè sou entènèt lan. Si chanèl ou an se kreyòl ki pale sou li, pwomosyon sa pa pou ou. Men si w gen yon zanmi ou yon fanmi ou konnen ki gen yon chanèl kote nenpòt tip de moun ka gade videyo l yo, ou mèt pataje videyo sa ansanm avè l. Pa kenbe l pou ou sèl paske si yo ba ou, se pou w ka bay lòt moun. Mwen si m genyen, se pou m ka bay lòt moun. Se sa m ap fè la. Ou menm fòk ou fè travay ou tou. M ap tann yon like nan men w, yon kòmantè ki pou di kisa egzakteman ou ta bezwen fè, kisa w renmen, kisa w pa renmen, e n ap jere tout bagay nòmalman. Mèsi tout moun, babay pou yon pwochèn videyo.